ti tabak la fini, bale pa menm pote anyen pou mwen. Sa lòt ap vann nan la? Mwen menm, genlè m pral kay kòmè a wi pou m al de ti tabak. Sa pa bon. Sa pa bon. Oh oh. Kòman w chita la? Ah, mwen w ap tann la bale. Bon bagay sa menm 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 li pap desann. Ah ah, kòman w santi w? Ah, m pa konn sa pou m fè a bagay sa. Bagay sa tèlman lou nan janm mwen la. M pa wè sa m ta fè. Bon, ey, ban m di w non, kote Maria? L andidan. An, rele l pou mwen. Maria oh! Wi manman. Balo! M ap vini. Maria! Wi manman m ap vini. Oh, dat sa mi bale ap rele w ret anndan. Eh, m ap vini e kabann m ap ranje. Oh oh! Wi, ban m di w non. Sa m ap tande nan nouvèl yè swa ou t ap dòmi. E pa de bagay non k ap pase nan Pòtoprens nan la. Oh, sa m bay Pòtoprens se vre vre. Pòtoprens lan e pa la l ye tou? Tande yo di Ayiti kraze, tout bagay. Enben bò isi a n pa Ayiti. Genlè sa, mwen menm genlè m pa Ayiti. Men mwen wi manman. Oh oh. M wè w kanpe tankou yon i. Sa k sou w la? Oh oh, rad ki sou mwen manman. Bon pitit ou bay tout flo deyò. Kote? Vini, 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 vini. Bale, bale. Bon sa k sou vire, vire, bale. Oh, sa manman m gen la? Kounye a se bezwen w bezwen defalfre w nan kanton an. Kot sa la manman m pa ka mete a? E pa jèn ti demwazèl m ye? Bale sa w di w renmen demisyon. Mwen m sezi. Pa janm sezi konsa. Enben jèn ti demwazèl mwen ye, kot sa la m pa ka mete a? Gade, ou pa janm rete, ou pa ka rete konsa. Ah, ah, granmoun menm jan avè m ye. Gade sa sou bale, ou pa di anyen. Vini, vini, ou poko ka, vini, vini. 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 M ap plede pale anpil e si nou bat mwen? Enben w ap bat mwen. Enben bat mwen non. Kote w jwenn kòb wa, vini, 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 kote w jwenn rad sa yo? Kanpe la. Maria. Ou panse son fanm ou ye la? An janm wè moun yo lage map gad nan televizyon, map pase bò anba mal gade m wè moun yo, e yo gen ti bagay kout sou yo menm kounya la, ou menm ou fè menm jan avèl. Ak televizyon an. Yon bwat m wè ou met moun anndanl. Kòman yo fè foure moun sa anndanl? M pa konnen, yon ti bagay tou piti, m wè yon pakèt moun anndanl. Fò foure m anndan youn. Kote ou prale a? Ou foure m anndan youn. Enben, enben, kounye a w vle m pèdi w? Wè, wè, wè bagay televizyon sa, retire l nan tèt ou. Sa k m menm pa konn bagay televizyon, gwo bagay moun yo antre ou di a? On bagay moun yo genlè vwayaje antre anndan l, m pa konn kòman. Bon, men l ap pale m de vwayaje. Pou w antre anndan. Li mouri? Pou w antre anndan l, e Pòtoprens pou w ale wi. Enben, nou pral Pòtoprens? Pale. Ban m di w. Wi, non, pale. Donk, kote l jwenn, ou ka achte ti bagay kòb. Kote m gen lajan bale pou m achte tabak avè bout bannann yo wi. Oh oh. Kote w jwenn kòb sa? Vin banm kote w jwenn kòb ou achte sak sou a. M sanble ti kòb non manman oh. Bagay sa menm anba rad manman w pap jwenn li non. Ou pa wè menm kilòt manman w ap mete depi anvan l chita yo gentan ap trennen atè. Ou ba li. Sa vle di pou m menm jan ansanm avèk manman m? Mwen renmen demwazèl mwen ye e ti bagay sa yo pou m mete. Oh oh kote w jwenn zèl sa? M de demwazèl. Ah ti fi! Demwazèl la manman sa vle di m poko rive nan laj ou pou m mete gwo kalte manman wòb sa yo m wap mete la. Enben Faby bat mwen. Bon li twò long, li twò long. Sa manman w mete w manman wòb. Sa e pitit la. Wi. Sak sou ou a la menm manman w wè si manman w e li te mete m pa tap janm ranmase l. Ou wè mwen menm avèk manman w gade m. Gade m gad manman w hein. Gade, ou wè jan n ye, èske yon moun ka oze l di nou pale nou mal? Sof pwoblèm, sèl sa yon moun kapab di, li kapab di m gen makoukou, apre sa anyen wi. Tout moun nan zòn nan apresye m. Yon sèl ènmi m gen nan zòn nan, li rele Plim Poul. Apre sa pa gen anyen ankò. Tout moun apresye m. Sa w di nan sa? Sa m pral di? Sa m pral di epa ou k gate l? E ou k bay sitirans sa wi. Lè fini Kote sa m gate a manman? Kot sa la m pa ka mete? Gade, gade, tout maryaj sa sot devan m nan la. Fè m wè. Gade non, w ap bat mwen. Apa mari ap met men nan kòlèt mwen. Men men m pa remèt demisyon non mwen menm. Ou pa remèt. Bon, gentan remèt li. Fè rapid vin al chanje rad sou ou a pou vin al achte yon ti tabak pou manman w. Bon. Kochon pran gran ri. Kochon pran gran ri. Maria, ba l. Vin la, ti soulye la. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye la? Mwen byen wi, e ou menm? Ah, m trè mal, paske m pa twò legliz la. Oh, sa w ap di la ti gason? Kòman w pa wè legliz la e sa ki fè w mal la? Ah, paske w pa twò legliz la ki fè ou trè mal la? Hum, w ap ban m manti. Kòman m ap ba w manti? E pou ou m ale wi. Bon, legliz la e pou papa w e pou mwen w al legliz la. Wi, e pou m prezan. Papa m pa anyen apa yon pastè. Hum, m pa kwè. Epi sa w ap fè m la? Bon, ou konnen m renmen w pa janm vle pran m. Mezanmi pa manyen m tande, si paran m ap vini la li wè w ap manyen m konsa li ka tonbe bat mwen wi. Kisa l ap bat ou an poutèt m renmen w la? Wi poutèt w ap manyen m, ou ka pale wi men pa manyen m paske si l ap vini la li wè w ap manyen m li pral mande kisa ti gason sa t ap di ansanm avè m li ka bat mwen wi. Ok bon w renmen m tou pou papa w ap bat ou pou paske w renmen m? Mwen m renmen w papa w pa ka asepte ke w renmen m tou? Si w renmen m e kot papa m pou w ale. Kot papa w? Wi, kot papa m pou ale. Bon, sa m pral fè kot papa w? Papa w ka anpeche nou renmen? E mwen k renmen w la, e pa papa w m renmen non. Non, kot papa m pou ale. Ok, m pa kyè pou m al kot papa w. Men, m pral a paran m, m pral a papa m tou mwen menm. Pou papa m ka pale a papa w pou nou ka renmen. Enben ok, fè l konsa. M ale wi, paske e voye yo voye m si papa m wè m rete twòp li gen dwa vin chèche m la epi li wè m ap pale ansanm avè w li tonbe bat mwen. Ou gwosè granmoun tankou y ap bat ou, ki bagay sa? Oh pa m pa jwe non. Ok, fè ti bo m mwen avan ale. Oh! Ti gason, fè respè w tande, si kisa pou m fè ti bo pou si papa m wè m ap fè ti bo pou l la l ap kale m wi. Oh oh. Oh oh. L ap kale w. Wi, papa m pa jwe non. Lè fini papa m di konsa se a 35 an pou m renmen. Enben. M ale ti gason. M sezi wi. Men m pa konnen ou di w ap vin ansanm avèk papa w, vin avèk papa w men m pa ka fè bagay yo konsa. Lè fini m gen twòp tan la m p ap ka rete fò m ale pou papa m pa vin jwenn mwen la avè w. Enben n ap renmen wi, Maria. M pa konnen. Mon Lèlèt. M pase anba. M pa rete yon grenn bannann non. Yo fin avèk yo, y ap vòlè bannann mwen, yo vòlè pwa m, yo vòlè menm yon ti bwa m pa ka jwenn pou m fè manje. Menm lòt semèn nan la, e ti voudra m pral mete ladan l wi. M ap mè pete fyèl yo. E sa pou fè. Kounye a la, ou menm k ap redi, k ap mande moun Pòtoprens pou yo ba w bagay, lè w resi plante yon ti bagay, ou di yo pa gen, y ap panse e manti. Se lè n al nan mera, zo do nou fin kraze wi. Yo lasyans wi moun sa yo. A e pa Dòka k ap vin la. Oh, wi, ban mwen ale. Ou gen vizit. Ou te di l ou malad. E Dòk wi. Dòk. Antouka. E sitwayen. Fò n antoure l. Oh. Si Baleyis, kòman kò a ye la? Ah, ou mèt chita, chita konpè. Ah, madam. Dòk. Kòman nou ye? Kòman nou ye? A ba nou. Chita, ou fatige. Ban m pran pou ou, ban m pran pou ou. Chita. Ah, m konnen, m konnen kay pou mwen, m konnen. Fatige. Mezanmi oh. Chita, chita. Angèt. Kòman sante a ye la? Wouyy, wouyy. Oh, sa w gen la mesye Baleyis? Ooh, bato a. Gen lè m pile w. Ah, non, yo pa pile m, bato a k mal kouchte. Ah, enben. Nou fè di ma, eskize m. Eskize m, ou konnen e pa fòt mwen, m pa fè sa. M pa de se jan tankou sa men. M pap ka prete w ti pa m nan non, paske si m prete w li, m gen enpresyon l ap plat. Ah, ou toujou sou blag, ou toujou ap bay blag. Ou konnen w pi lou pase m. Ok, ok, m kontan sa. Ah, ki bon van k mennen w la? Ah, ou konnen. M fè yon pase wè nou, sa fè kèk jou m pa wè nou. La madam, kòman w ye la menm? M byen, m byen ak Jezi. Kòman nou ye, kòman sante a ye menm? Nou byen? Nou byen, nou byen. Yo Di m non, mesye Baleus, kòman w ye? Nou anfòm wi. Kòman maladi a ye menm? Kòman sa va? Ah, maklouto a, e pa, pwoblèm nan e timoun nan katye ou k ap ban m pwoblèm. Vire tounen yo gon plim pou li y ap limen. Ou pa bwè medikaman yo? Medikaman yo pa fè anyen pou mwen. Men wè m te di w pou vin nan randevou, e pa pa t janm tounen. Ah, ou konnen m pa t gen kòb ankò. M oblije pa vini, ou konn. Ah, ou konnen depi se mwen ki lopital la, m mèt pa la, mesye Baleus, depi w lonmen non m, ou pa ka gen pwoblèm sa a. Enben oke, dòk, ou pa t di m sa. Si w te di m sa, dòk, e chak jou m t ap lopital la, e paske maklouklou sa, m pa konnen si se yon espedisyon. Wè jan l gwo a la, si se te yon espedisyon, li t ap. Èske l mou? Li di oubyen l mou? Ah, pafwa l konn di, pafwa l mou. Oh, enben sa k pase? Bon, m pa konnen, sanble ke nenpòt 4 zonbi yo voye anndan l, paske gon jan l Nou gen moun vin lakay nou. Men genlè l pase kòman? Vini ak kafe, vini, vini, tou pote yon ti bagay mwen, pote l pou dòk la tou. Èske m ap bwè kafe nan lè sa a? Ban m wè. Ah, dòk, ou pa ka fè nou wont, dòk. Ou pa ka fè nou wont. Bon, ou konnen sa fè lontan m pa fè bagay avè nou, m oblije. Ah, m kontan, ou konnen ou pase nan kay la, m pa ka pa kontan. Wi, makomè menm, kòman demwazèl la ye? Wi, pitanm, pitanm, li la pou ou wi, n kite l. Se vre? Wi, nou ba ou l. Mezanmi, moun yo toujou ap bay blag, mezanmi. Ah! Manti. Depi m wè w, m wè w, m wè w sanble avè l. Donk, wi. E demen si Dye vle m ta fè yon pase. Mezanmi, m di moun yo m pa bwè kafe, mezanmi. Li cho wi. Mezanmi oh. Ou te wè dòk la deja hein? An yo mèt kite n ap bay, n ap bay, n ap bay lèlèt li. Nou pa bezwen. N ap bay lèlèt kafe a. Non m pa ka fè nou wont. Mèt ban mwen, ban m pran l. Tande. Wi. Ban m. Ay. Ay. Pen an genlè gen farin ladan l. Adye, w ap fè m ri, w ap di pen. Epi ak kisa ou fè l, mesye Valery? Non, bon, ou konnen. Men ok, bèl timoun. Mezanmi, gade timoun nan fin fè gwo fanm nèt. Wi, wi, dòk, wi. Ou konnen nou byen nouri l pou ou. Pou mwen. Oh, dòk, m di e pou ou m kite, dòk. Ou konnen ou gen machin. E moun a machin, moun avè bay sa yo, sa yo. Kòman yo rele? Bon, men, makomè, ban m di w, se vre, m poko gen yon moun avè m. Men si timoun nan gentan nan mennaj. Non! Li poko gen oh! Timoun rezève, anyen li poko wè. Li 1 devan, li 2 devan, li 3 devan, li vyèj. Ok, ok, ok. M konprann, m konprann. Men moman sa m wè la a, timoun yo, konn wè yo. Pran pòz yo lakay yo. Ou la? Jan m di w la dòk. Oh, sa k pase la, mesye Valery? Se pa w ap fè sin? Anyen non, ou konnen. Pa ri k tonbe nan je m konsa. Ah, ok. Kòm m wè pye seriz sa la, li gen dwa gen ti bèt ki ladan l. Yo tonbe nan je m. Ok. Ban m di w, wè jan m di w la? Pas. Oh, sa w gen la, pas? Sa w gen? Kèk pay vre, li gen pay vre nan bagay la wi. Pase m wè dlo ap fè dlo. Pay tonbe nan je w tou? Bon men met m ka bare epi pay la banm gade. M pa gen anyen non makomè, m pa gen anyen makomè. Banm di w non, nou rezève ti pitit la pou ou vre. Se vre? E toutan w ap di w renmen l, w apresye l, w renmen fason l, wè la, m s on moun konsa. Ok. A vle di nou te gentan di m sa nou kite l pou mwen vre. Men m pa t ko janm kwè nou. Nou gen dwa di nou kite l pou mwen epi li menm li pa vle. L ap vle, l ap vle. Ebyen m ap bezwen nou la pou m fè yon ti pale avèk nou. M pa konn kilè m ap jwenn li la menm. A, se pou bè, nenpòt, jodi a la si w vle l ou ka jwenn, ou ka wè. Non, kòm ou konnen m apèn sot travay, petèt demen ou gen dwa vin nan biwo m, epi pou nou ka fè yon ti pale avèk li. Kòm m pa konn si w ap ba l pèmi pou l vin kote m. Bon, w ap pase pran l la pou w al avè l. Wi, m ap pase pran li. Bon, m pa konnen. Gentan, gentan. Gentan pale avèk li. W ap fin bwè l anvan w ale? Bon. M ap fin bwè l wi la. Mèsi wi makomè. Ok dòk. Sa sa yo ye la dòk sa yo? Sa yo? Sa yo? Wi. Se sa yo rele televizyon figi plat la wi. Woy! Ou konnen, banm esplike w, ou konnen doktè gen de wi gen de. E ladann m dwe wè pil moun yo wi. E pat ladann ou te di m li fèt konsa. Li pi gwo men sa e ti piti a. Gen tout dimansyon. Ou gen tout dimansyon wi. Sa yo e pou tankou doktè yo menm pou lè moun malad. Wi. Televizyon figi plat yo tankou lè. Pou lè maladi vin choute m pou m ka analize yo, w ap gade tout kò moun nan anndan. Kòman figi, kòman figi plat la, l pa gen vizaj? Non, ou pa wè jan yon bagay tou plat ye. Gen fèt tou won, gen menm ki vini tou figi plat. Ah, yon machwè plat tou. On gwo bwat katon l te di m li ye wi. On gwo bwat sa wi, sa m konn wè, m pa konn wè ti piti sa. Bagay sa yo se bagay nan tan lontan yo ki gen gwo vye bagay figi plat yo depi nan tan sou gran gran papa m. Kote moun yo pase yo antre la? Nan sa, nan mouda sa yo antre. Ah, ban mwen sèvi. Non. Ou bèl wi cheri. Mèsi. Oh la la, ou gen bèl souri. Kòman ou rele menm? M rele Maria. Oh, kiyès ki ba w non sa? Manman m ak papa m. Se bò sa manman w sanble a yon ti anj. Oh la la. Antoulèka m rele Marvens. Ou wè jan m byen fre, m santi bon wi. M wè sa wi. Ah m ta renmen w pou mennaj mwen. Oh oh! Sa w gen la bò sezi? Ki kote w rete bò isi a? M pa rete bò isi a non. Ki kote w sòti? Tankou m wè ou pa moun bò isi a, paske moun bò isi yo pa konsa. Pòtoprens m sòti cheri. Ah, ou gen rezon konsa. Ou wè m bo gason? Ou sot di yon bagay talè a. M renmen w lan? Wi. Ou ta renmen mennaj mwen? Wi. Men, si pou m ta renmen avè w, fòk ou ta vin kot papa m. Papa w? Kilè w vle sa la? Kounya? Kounya? Non, li pa ka kounya paske li pral di pandan l voye m nan genlè e tou trennen m trennen w nan lari a. W ap tann yon lòt lè. Ok, sa w gen w timid konsa? Ou pa bezwen timid non, mèt rilaks. Oh, sa w gen la? Oh! Ou di antre anndan l, m ap antre. Non, e pa konsa. Kote moun yo pase? Yo pase la. Mwen menm fò m eseye antre. Non, makomè tèt ou twò gwo, l pa p antre konsa. Antre nan bagay sa. Se pa konsa moun antre anndan l. Kòman menm, ok, moun la epi moun anndan l ankò. Non, ban m di w kijan. W ap abiye w epi moun nan ap fè videyo, yon bagay tankou yo rele videyo. M abiye? Non, y ap wè w anndan l apre sa, lè w fin fè videyo a fò w antre anndan. Non, dòk, fò w fè m wi. Kòman m fè foto? Enben demen lè m vini. Lèlèt, Lèlèt, mete boulon kote w chita. Enben m bezwen antre anndan bagay sa. Bon mwen m dat m la. M pi eklere pase w, m edike pase w. Men ou te vin di m ni. Ou di m ni yon gwo bagay, men se yon ti bagay li ye. Se pa konsa moun antre ladan yo. Donk ale. Se pa konsa moun antre ladan yo tande makomè. Anben ok, w ap antre m anndan la anlè? Wi, demen lè m vini, m ap montre w jan yo antre anndan. Kòm m gen randevou la, lè m vini m ap gentan montre nou kijan pou antre anndan. Ok dòk. Anben nou pa gen pwoblèm. M ap tann nou pou m antre. E pa difisil non antre a. Ok. Anben ok. Wi pitit mwen pral antre anndan yon bagay. Mesye Baleyis, nan pòt. M ap rele w, m ap pase wè w ankò demen. Demwazèl la m ap pase dèyè l bonè. M ap vin lopital la tou. Anben ok. Bon m pa menm gentan kontwole maladi a non, m ap gentan. Ah! Li la. Mwen gen lè rive lopital la m ap kontwole l, nou pa gentan kontwole l kounye a. Ok, m ap vin. Anben ok. Men makomè. Ok dòk. Wi dòk. Ou di m yon gwo bagay mwen se yon ti bagay li ye. M t ap eseye antre. Pwoblèm nan ou twò soumoun. Sa pa rele soumoun non. Ou nan kòlèt. Fò m antre. Oh oh. Bon tan ou pa antre? Fò w pa montre moun ou twò sòt wi. Oh oh e doktè nou wi li ye. Fò w pa montre nou sòt ou pa konnen pou w antre ladan l fòk ou te abiye. M pa t konnen non, ou pa t di m si moun yo abiye. Enben ou wè, pwochèn fwa fòk ou poko menm benyen menm. E m gen lòt rad. Men demen si Dye vle sa w ap fè pou mari a. Mari a ou pa wè l gon bann bagay l ap mete. Isit ya pa bon non pou pitit sa vin chèche ti bwa mwen si se mwen kap chèche bwa isit ya tou pa bon. Mwen gen bèl bout bwa anba raje a wi, yon bèl bout bwa. Epi li toujou renmen bwè kafe, se kafe l ka bwè. Sa se pa Maria? Bon m avanse. Wi, n ap pran randevou pou ka al kot papa m. Men pa gen pwoblèm. Ou pa ta renmen madanm mwen? Oh! Gwo pawòl tout se la wi. Sa k fè sa? Papa m di a 35 an wi. A 35 an pou kisa? Pou m gen mari, pou m renmen. Oh, nan Pòtoprens li pa konsa non. E vre? Wi. E moun andeyò wi mwen k konsa. Papa m pa konn bagay konsa, paske li di a 35 an. E poutan, Pòtoprens, m wè gen timoun ki renmen a 14 an, 15 an, 16 an wi. Jiska X menm. E moun andeyò, mwen k nan pil konplikasyon sa yo. Mwen m pa pran timoun. An pasan cheri, ki laj ou menm? Non, manman m pa vle m bay. Manman m a papa m pa vle m bay laj mwen. Depi w wè sa, sandout pou yo di pou moun pa manje w. Wi, se poutèt sa. Sa w gen yon timid konsa chouchou? Non, m pa timid non. M pa ka manyen w tou? Si papa m ap vini, li ka bat mwen. Pandan m la, papa p ap bat ou. Konnen w pa konn jan papa m. Oh, papa pran m a de bwa nan fanmi an wi. Bon, m pa konn. Gen lajan, nèg santi bon. Oh oh! Enben, m pa rete m ale wi. Kilè n ap pran ankò? M pa konnen. Men pa gen pwoblèm non chouchou. Lè yo voye m. Enben ok, pa gen pwoblèm. Wi, toujou kanpe la. Lè yo voye m pou nou ka wè. Dakò cheri. M ale. Dakò. Ok. Ti pitit la byen kanpe wi mesye. Sa ou ka manje ak kidan. Oh. E dèyè m nan madam sa wè pou l te pase menm? Oh, salut. Salut madam. Gad yon teyat mesye, apa granmoun bò isi yo sou moun. Antouka, ti pitit la bèl anpil. Fò l madanm mwen. Fò l madanm mwen. Kounye a, pou mwen menm bon kafe yo pa ka fè pou yo vann. Ou wè dam sa anba, e l vle vann kafe l la pi chè. Pwodui yo pa bon ba li. Pwodui yo pa bon, yo pa t ka fè yo bon? Etènèl yo pa chèche konn anyen non. Lè granmoun yo t ap montre yo griye kafe, e pa sa k te nan tèt yo, se nan bouk yo te bezwen ale. Yo gen nonm. Fò w di sa tou. E dèyè anbe ba ba sa m di w y al dèyè bouk. Men, men, pastè a, se sa mwen. Se, epi se. Lafo pou w bale. L ap mande m li wi. Li pa ba w. Li ta visye vre jan pastè sa. E ofrann 3 fwa l fè wi. Sa k fè m pa ka al legliz la. Epi tou pou konsa, gad yon pitit m gen. Hein, sa sa ye? Kounya la, m gen yon pitit pou l dejwe konsa. Oh, m byen vini. M byen vini. Byen vini. Bonjou kòmè. Bon, apa n pa ofri m ti kafe? Pa genyen pas. Li fini pas. Ban m ti tak ba li. Jan kafe sa ap rache nen m la. Papa, papa, e fanm nou vin pale, e kot madanm mwen vin fè la, papa? Wi, kote m ou vin oubyen kot madanm mwen? M ap ofri w, rete, rete kò w. Kote m ou vin oubyen kot madanm mwen? M vin kote nou toulède, men nou ka ban m ti gout kafe? M konn al legliz ou an. An, w ap ba li? Men non pa. Ti bwè la. Mèsi. E, vin chita, vin chita. Vin chita. Nou gen vizit. Kòman w ye kòmè? Ah wi pas. Bon, apa m pa wè nou, n pa al legliz la? Ou pa wè nou la non? M pa wè nou legliz la. Fòk e legliz la pou wè nou menm. Fòk nou vin priye. Tout kote nou ye, ou priye Bondye tande wi pas. Wi men fò nou vini asanble a. Asanble pa janm vin lakay mwen non. Nap vini, nap vini, bon gade m vin lakay ou jodi a la, on ti gout kafe ou antre avèl. Bon ou vini de men de pye pas. Bon pas, pas, pastè, m pa konnen jan yo di a, m pa konn si se foutbòl wap jwe, m wè yo rele w pas. M konnen w fè 3 ofrann nan legliz la. Ou vin lakay mwen e kafe wap veye. Sa w fè ak kòb sa menm? Fòk ou fè zèv. Fòk ou fè zèv. Lè ofrann yo fèt, se pou lòt fidèl ki pa kapab yo. Pou fidèl yo, sa vle di kòb yo pa manje yo. Kòb yo, nou pa ka manje tout. Nou pran ladan yo, men nou pa ka manje tout. Paske fò n ede. An, ou manje ladan epi bouch ou blanch, pye w blanch? Non, jodi a la, ou konnen jodi a la m sot preche, m poko pran anyen. Men kòm m vini m wè ti kafe a, si w te ban m yon ti bagay, li t ap fè m dibyen. Antouka, si w vin. Papa, papa ann kite sa, kot ti fou la? Granmoun ap pale pou kyèt. Wè timoun an pa edike. Mwen, e kot ti fou la m vini papa pa di sa e bagay kafou ap voye m pa m pa renmen sa non. Nou nan tann tele vi a ti jèn de nos jours kounya la yo vin gate. M wè l gen alilin nan tèt li, m pa konnen si m wè pye w blanch epi tèt li gen alilin. Bon, li, sa fin pèdi. Bon, ou byen di w. Nou fin vin kote w pou pitit fou la. Paske, li di m li renmen pitit fou la. Se poutèt sa ke m vin la. An di. Pitit gason m nan di li renmen pitit fou la. Wi. Bon talè a ou di pitit gason w lan se yon dejwe. Epi kounye a e pou pitit fi m nan w ta bezwen l? M vin kote w pou pitit fi w la. Menm si w wè l se yon dejwe, l ap ranje. An! Kounye a la, ou menm tou ou pa ranje epi tou pito w la ranje, ou mete yon 21 nasyon sou ou la, kounye a w di w pastè w vin dèyè pitit, ou gen machin? Pitit gason w lan, e pa li ki te renmen a pitit Magarèt la? Oh! Wè, men ni. Tande, tande. Men menm sa pa p antre nan ras mwen, li pa p antre nan pitan m nan. Tande. Wè, depi timoun nan jwenn amorèz li, y ap l ap chanje. E. Èske se bib la ou etidye twòp avèk pito w la ki fè l ap leve dwèt li ou pa wè l fè konsa? Ou pa wè? Kounya la l ap vin pran pitit mwen an la menm l ap chigonnen m. Ou te gentan jete bis anndan m? En lèlèt. Men men m te fè sa wi. Kèt. Enben pou fout nou deyò. Ou mèt ale, depla, wè? Apati de jodi a ou pa bezwen met pye w la. Wè si, wè legliz la ou te konn met pye w la? Latè fouti. Pi gwo, wè piga, Latè anfonde. piga m janm wè w nan legliz la ankò. Ou mèt ale wi. Enben, enben ban m ale a Maria non, kot Maria? Oh! Enben jenòm sa genlè e de je yo de je yo di w yo di w Maria son manman chen. M wè tout jèn ti gason sou katye a nou vin kanpe la. Kòmsi e lè manman chen bezwen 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 mal. Pa kite, gade, pa kite satan antre nan mitan nou, pa kite satan antre nan mitan nou. Enben oke. Non m pap kite l paske satan gentan nan mitan nou deja. Ale non, ou mèt ale satan. Mwen mèt la pou desann tout lòm yo. M pap manyen w paske. Ou bezwen vin desann lòm yo nan tèt mwen la pastè. Ale, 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 ale. Se sa k pa bon lè w gen timoun ki anraje. Gade yon wont ou fè m pran la. Gade yon wont ou fè m pran la. A yon tèt djangdjang. Sa sa? Lòt semèn nan se pastè menm jan avè m pou ye. Pou gen bib nan men w. Gade yon wont ou fè m pran la. Fò kòmanse retire bagay sa yo. M pral kòmanse ale nan kwafè a pou fè retire bagay sa yo. Gade yon wont ou fè m pran la. Bon, ou pa ka moute pantalon sa. Pa mwen, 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 m ap renmen a Maria lè ou la fason mwen menm. M renmen l. Kote m jwenn li? Kite m al pou m papa. Si ou vle kase tout kòd vye peche, gen kòd. Ban m fè ti lekti m tande. Paske ti lekti m ap byen bon. M sot pran wonte la. Si w vle kase tout kòd vye peche, gen fòs nan san Kris, gen fòs nan san Kris. M poko ka li non paske m kontrarye, gade yon wonte m sot pran la mesye. Ooh Jezi. Fò m fè yon priyè pou ti gason sa. Fò m batize l. Genlè e batize l poko batize ki fè l konsa. Fò m fò m batize l. Wi, fò m batize l. Pase wonte sa m pran la a, m p ap pran l de fwa. Enben. Se paske ou te konn mache legliz li an. Ah! E sa fè n modi a wi. Bondye ta sipoze tounen menm jodi a. Jezi oubyen Bondye, m pa konnen non. Youn ladan l. E ou k konn al legliz la. Ban m di w non. Jounèlman, ou ta wè Maria ap pale avèk ti jenòm sa a. M ap defilfrare l. Ah, ok. E dòk m konn, e dòk la mwen. M ap vini, m ap vini. Ok. Kòmè. Kote w prale? M pa fè w m ta pral la wi. Bon, e lari m ap pran. An bon bagay pou m di kòmè. Al jwenn Mariam. Mwen ap kite m kòmè, m pase la. M twò wo. Ou konnen m pa ka kite pale non. Ouff, bagay yo anpil kòmè, bagay yo anpil. Ba yo pa pa anpil. Ou gon nèg? Ah non, m pa ou konnen depi dat mari m mouri, ou konnen m poko janm pran nèg. Enben sa k anpil konsa menm ou. Bon si w pa gen nèg ou pa ka gwòs. Ah pa di sa, e pa sa. Sa w konnen a vrèman ba raje a m ap chèche ti fachin bwa. Mwen m te bezwen al fè yon ti kafe, timoun yo p ap chèche. E sa k anpil la? Non. An bwa w te twòp? Kounye a m wè Maria. Maria. Sa Maria gen men lakay la wi. Avèk yon ti jennonm. Men mwen ti jennonm sa, m pa konn wè l nan bouk la. M pa konn wè ti jennonm sa nan bouk la. Bon makomè. Maria pa yon timoun ekilibrèz non, jan w panse a. Gade, jennonm sa li pa menm jan a jennonm moun ki nan bouk la non. M pa konn wè moun sa yo isi. Yo pa menm jan avèk jennonm sa gon abiman m wè l pran, m pa konn kote l jwenn li non. Genlè e nan kapital la l sòti. Nan Pòtoprens lan. Ou konn moun Pòtoprens yo tou? Enben, bon m tande pale de Pòtoprens. Siman se yo diferan. Men kòmè ou toujou konn tout bagay nan bouk la wi. Enben, m konnen gon bagay ki pase m pa konnen kòmè. Sa w ye? Kòmè, kòmè, kòmè. E labi wi m konnen k pale konsa. Men, jan m wè l ap pale a, li renmen ti kòmò la. Renmen, sa w konn nan bagay timoun yo. E menm timoun an lò a wi. Ah! Gwosè jenn gason. Kòmè. Men kòmè. Sa w vle di m fè? Monchè, kòmè. Si yo konnen men, jan m tande y ap pale a, jan m tande a, misye ap mennen l ba ou. Manzè ap mennen l, ou fè m ap depale kòmè. Y ap esplike yon bagay ou pa ka konprann. Enben fò w di m byen, fò w di m byen si pou m voye tèt, voye pye, voye bounda, voye tout. Jan m wè a, misye ap vin kote w. O, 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 o. Gen lè se yon manman chen m gen lakay mwen pou moun mèche vini. Oh enben kòm ou di mwen m ap voye je pou ti ti paske m pa vle yo defalfrere l kote w di m moun potoprens sa yo se vagabon moun vye bagay sèlman k ap viv nan potoprens wi. Men jan m wè a kòmè jan w te di w bezwen yon moun kòmande klas pou pitit ou a. Sa k klas la? Yon moun a machin? M sonje m pa konn tande gon ti kòmè, w pa sonje te gon ti kòmè ki te sot pòtoprens e konsa m te tande l pale li fè m kòmanse fò wi nan pale yo. Oh enben m pa bezwen moun pòtoprens yo. Paske m tande, m tande bagay sa pa bon. Yo boule moun, yo boule, m pa bezwen yo, m pa bezwen pale menm jan avè yo menm. Kite m konsa. Kite m san eskanp mwen. Kòmè m pa pote non kòmè, m ale, sa m te vin di w. Ok, mèsi. E Mario pa prale? Kite timoun yo prale, ann ale, pitit nou pral chache ti bwa. Kite timoun yo makomè. Pitit ou konnen manman m toujou ap ban m de seri de travay fè, toujou okipe, granmoun sa pa janm pa gen de travay, lè w fini nan sa yo ba w sa. An palan de sa, pitit mwen gen yon bagay pou di w, ki bagay li ye? Bon mezanmi m pa di sa. Yon ti gason avanyè pandan papa m voye m al achte, m rankontre l lòt bò a. Ti gason an bèl! Lè m mande l ki kote l soti, li di m Pòtoprens li soti. Kouman m renmen ti gason an, m renmen li menm mwen di l konsa fò l vin kot paran m avan. Manman m pa ka pa dakò, ni manman m ni papa m yo pa ka pa dakò. Paske li bèl, li fre, li gen yon tenis nan pye l, li renmen tenis kòman. E fòson? E fò. Ou kwè e fòson? Tenis ki gwo gwo gwo, ki gen gwo talon. E konsa l rele? Enben genlè e sa. Li fre, li mete yon pantalon blan. E sa ki, m tande yo di ki alamòd kounya, men si manman m te vle m mete yo, m t ap mete yo wi, men l pa vle, yo chire e yo k alamòd. Li santi bon, lè fini l di m li gen kò. M konnen moun Pòtoprens sa yo. Ou konnen moun Pòtoprens sa yo ki fè yo menm si l di w li gen kòb. Fò w pè yo konnen manman w di a 35 ans pou w renmen, pou w nan renmen kounya non pou yo pa touye w. Antouka, m ap renmen ansanm avè l misye di a 35 ans paske m renmen l. M p ap tande yo a 35 ans yo a paske m renmen l. E wè w pa wè l. Wè depi w wè l, w ap wè m gen rezon. Sèl sa m ka di w, m pa di w pa renmen avè l non, men piga w kite papa w konnen non. Ou konnen moun sa yo, jan papa w ye a manman w, m pè pou yo pa touye w wi sè m. Piga w kite yo konnen non. Yo mèt konnen, m ap renmen avè l kanmenm paske m renmen l. Wè, m si ke y ap dakò. Men menm si yo pa ta dakò, m ap pito sove pou m al jwenn li paske m renmen l. Jezi mache avèk mwen tou. Byen kontan pou m fè sèvis ou. Di tout sekrè ou genyen. Bese vwa, papa, bese vwa. Ou sot fè m pou wonte la. Kounye a m ap fè yon ti chante pou m jwenn pisans. Kounye a w di m, se bagay timoun maledve sa wi. Timoun nan nouvèl jenerasyon sa yo pa bon menm. Ou kite dyab anpare w, dyab fin pran w. Sa k dyab la? Dyab fin pran w. Pas. Bonjou sèvant. Kòman ye pas? M bon, m pa pi mal non sèvant. Chita ti jenòm. Timoun yo fin deteryore nan men m. Bon sa w gen m tande w ap pale konsa? Apa ti gason sa dyab fin anpare l, fò m batize l. M ap panse sa, fò m batize l. Ou pa wè, yon tèt djangdjang li vini, depi lè l vini sot Pòtoprens kote m tande. An palan de sa pas, se pa pou sa m vin, m gon bagay pou m di w pas. Wi sèvant, wi sèvant. M tande bagay yo wi. Kisa l ye la sèvant? M tande ti bonòm ou an t al mande pou mari a. Wi kòmè, pa ti anmòrèz anba a? Wi konpè. M te li, m te avèk konpè a. Li fè m desann anba al pran yon te. Li di m li renmen ti anmòrèz la pou m al prezante pou li. Lè m rive, e pa ti wonte l pa fè m pran non. Ki wonte m fè w pran sa papa? Men mwen menm pou jan pou jan pou jan m wè la, gon ti bonòm anba a m wè k fenk vini sot Pòtoprens. M wè l t ap pale ansanm avè l. Pou jan m wè bagay yo, yo pa fouti di m yo pa renmen. Yo fè w wont ou t al dèyè pen ak kafe w ap di m se m fè w pran Se bagay timoun maledve sa kote baton an pran l pou mwen se bagay timoun maledve sa fò m batize l ou wè sa m ap di w la kòm fò m batize l. Fò l chanje vre wi. Apre sa fò m batize l kòmè enben. E sa m t ap di w konpè m ale. Bon kòmè fò w panse pou mwen wi kòmè. M di w m ap panse pou ou pas m ap panse pou ou. Paske m pa ka legliz M ap batize moun, m ap preche pawòl Bondye, m ap marye moun epi mwen menm m pa gon ti kòmè. Panse sou sa pas. M byen oke m ale m pa rete non pas. Enben pa gen pwoblèm non sèvant. M byen oke. M ap tann ou sèvant. Wi. Jezi chanje mache ak nou. Oh, bagay sa fleri nèt kounya menn. Ba konprann pou sa w frape m konsa frè. E pa ou k sot nan kapital la k ap vin bay pwoblèm isi a. Mwen k sot nan kapital la menm. Depi sou fresh mwen gentan wè m sot nan kapital menn. Sa vle di mwen menm m pa m pa fresh pou m sot nan kapital tou. Yo, antouka, ann pase sou sa. Pase pou kisa? Ann ale. Ki dwa w pou sot nan kapital la ou pa menm mande m menm ou vin pale a madanm mwen? Ki madanm ou sa frè? Ou pa konn madanm mwen an? Maria, ou panse ou pa konn. Maria madanm ou. Sa l ye? Chè, yo poze w tande papa. Ou wè w ka gen fanm sa nan men w menm? Kòman m pa ka gen fanm sa? Gade w. Gad kòman nèg nèg sa anpil mesye. Madanm mwen pou mwen. Madanm ou pou ou. Papa, demaske w la tande papa. Demaske m la. Ou poko konn aksyon ap di m demaske m la. Madanm mwen k nan men w wi. M di w demaske w devan m nan frè. Madanm mwen nan men w ap di m demaske. Yo piti, demaske w tande papa. Oh! Di w demaske w la frè. Poze w tande. Ou pouse m. Ou pouse m. M pouse w menm wi sa kap genyen. Ok, m ap. Se genlè panse l ka vin banm presyon pou bèl grenn fanm sa menm. Se genlè panse l ka genyen. Sa kap pral sòti wi. Nèg santi bon e l gen frèch. Gen manni. Oh! Gad gwosè yon dlo misye pouse m anlè sou vant mwen mesye. Mwen menm, nèg Pòtoprens sa yo gen fòs twòp. Alò li gen zam sou li la. Mwen menm m pap janm fè wout sa ankò. Kote m wè l, m pa pase la. Kijan w ye la? Sa k pase? Sa w gen yon timid konsa? Wè chak lè m ap pale avèk ou mwen timid. Non m pa timid non e konsa m ye. Men ou aprann ke manman w te gentan pale w de mwen? Wi yo te di m sa wi. Ok. Men ou pa gen mennaj? Non, m pa gen mennaj. Men ou konnen se pou mwen manman w kite w? Sa k pase ou pa soufri? Bon, yo vle w pou mwen, kisa m ka di? Granmoun sa yo konsa yo, depi yo vle yon bagay pou ou, se pran l. Men ou konnen w se yon bèl timoun. Ok. Ey, Carlos, sa k gen la? Anyen sa w ap regle la? Oye, ey, cheri, ban m di w. Cheri, oh. Ey, kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe m pale w. Kiyès ki mennen w la? M pa konnen non, m ap chèche w, m pa wè w, m vin tonbe sou ou la avèk ti vèmin sa, kiyès ki sa? Oh, se zanmi m li ye, se yon moun m ap pale, ou konnen, se yon moun ki te malad ki te vin kote m pou yon medikaman, m ap di l men kisa pou l pran, epi w vin bay pitit moun yo kou konsa? Tout moun w ap pale avè l se bagay medikaman, pa vre? Men non, m pa aksepte sa. Koupe. Gade kote m vin tonbe pou kout kalòt. Tout sa e mom sa papa m ki mete m nan sa wi. Men doktè a te gen madanm. Ni a madanm doktè a vini ban m yon sèl kalòt m pa di manman m a papa m sa. E pa m ap pale avè w epi kounye a w ap redi m di w. An, apre tout kòb paran m fin depanse, e sa w ap regle? Kisa w ap regle? Di m kisa w ap regle? Kisa? Kisa w ap regle? Ban m di w lage men m. Bon, men m lage w, sa w ap fè? Ou wè si w pa t lage men m, m t ap pran sou sèl kalòt menm jan an si m pa t lage men m. Son kalòt m soti m ta ba w la. Men bon, ou pa ou se ou pa fè anyen. Se avèk yon moun ou wè m ap pale. Se yon kliyan lopital la li ye. Kisa? M ap pale avèk ou epi w gentan. Oh! Epi ou oze w tire M ap tann ou lakay tande, m ap tann ou lakay. Kisa w fè konsa la? Oh, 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 oh. Ale. Bonswa, mesye Bale. Bon bagay, m te vin di. Ou pa janm pa gen yon bagay pou pa di ou menm. Men ni. Ou menm a manman w, fò w mete ni nan ni. Genlè 5 sèkèy w ap gen ou menm. 2 sèkèy ap fè. Youn pou li, lòt la pou lang li. Epi l k ap pede vin poud ranse devan pòt moun. Li pa, sa w genyen, ok, sa w genyen. Ou poko manje? Maria, wi, mwen pa vle yon bagay sot rive l la. Anvan m di li fòk a bwè ti dlo a. Kòman bwè ti dlo a? Sa k sot rive l la? Ah, timoun yo pale, ki bagay bwè dlo sa ou wè? E nan tete vin pase moun la wi. Sa w genyen? Yon jèn fi ki bat tete. Oh oh! Bale! Bale! Wouyy sè sa yo ban m yon pakèt ofrann kòb ofrann yon pakèt kadoken bagay sa yo fè pòch mwen lou sè sa yo ban m yon pakèt bann adoken fè pòch mwen lou zanmi ooh de fidèl fè ofrann gade yon ki adoken fè pòch mwen lou Mezanmi, 1 adoken, 2 adoken, 3 adoken, 4 adoken. Ou kwè m ap gentan jwe boul sa yo, mesye? Ki jan filè sa yo tripòt? Hey! 5 adoken, 6 adoken, 7 adoken, 8 adoken, 9 adoken, 10 adoken. Bagay yo tèlman anpil, m pa ka kontwole yo, mezanmi. 6 adoken, 9 adoken, 10 adoken, 11 adoken. Ah, m pa bezwen kontwole, jodi a, mesye, m fè lavant nan ofrann nan. Gen bagay. Hein? Dosye yo lou. Li pa gen pwoblèm. M ap jwenn kòb pou jwe boul la epi pou m manje ti bèt a plim. Wi. Ooh! Anpil. Ok. Madan Maliz, Madan Maliz, kòmè. Madan Maliz. Kòman w ye kòmè? E pa bòlèt ou sot jwe la pa? Non, m pa sot jwe bòlèt, m pa sot jwe bòlèt. Sa w sot fè anndan la? Madan Maliz, se moun preche m sot preche anndan la. Kounye a, ou tèlman ap bay manti, menm pale w pa ka pale pa. Non, se preche m sot preche. Ou konnen, lè Jezi te vini, li pa t vini pou moun ki sove. Wi, pa. Li te vini pou moun ki poko sove yo. Sa vle di fò m bay levanjil la. M t ap mache preche levanjil la pou moun ramne Moun ki poko sove, tankou ou menm. Sa k ramne a, silvouplè, pas? Ramne, se moun ki poko konvèti, poko batize, ou rale yo a la konvèsyon, ou fè yo vin batize, vin aksepte Jezi. Gad nan pòch ou la, n ap jwenn fich bòlè. Non, m pa sot jwe bòlè, kòmè. Antouka, yè swa m fè on rèv, wi. M fè on rèv. Ki rèv sa? Mwen, m p ap jwe bòlèt non. Kòman w p ap jwe bòlèt la? Madanm Aleyis, ki rèv ou fè la? Paske rèv sa, gen dwa se on rèv pou m priye. Paske gen dwa se rèv pou m fè on priyè pou ou. Ou fè on priyè pou de bon tankou pastè, wi pastè. Paske gen rèv ki pa rèv bòlèt. Antouka, gen rèv ki pa rèv bòlèt. Yè swa m reve grann mwen. Wi, madanm Aleyis. Li ban m 2 0 66 11 3 bout bèk. An sa e rèv bòlèt li ye. Pa jwe non pastè, w ap mouri wi. Non, m pa, non. Se on pastè m ye. M a bib nan men m, m ap preche levanjil. Sa vle di se moun ki ap fè bagay sa yo, se moun sa yo m al ramne pou yo vin konvèti, pou yo vini, pou yo vin bay Jezi glwa. Kounye a pastè, ou met on dra jodi a. Ou konnen gon jan pou abiye, lè w ap bay levanjil la, ou pa ka. W ap bay levanjil la. Enben, kote w pral la, madanm Aleyis? Nan mache m soti. E nan mache, ok madanm Aleyis. Mezanmi, boul sa se on boul si li ye. Fò m ta jwe boul sa. Se rèv. Fò m ta jwe boul sa. Hey, ou pa vin poze w pastè a? M pa jwe bòlèt la, m ap fè l. M ap tann lè l fin pèdi pou l di m li te pèdi. Li p ap janm di w monchè bon pa koze. Ou pa ke fè m bliye wout Ayisyen n ap fè wi. Men lèt o! Maria! Wi papa. Kot Lèlèt? Li al nan mache. Vin ba l ou, vin ba l ou. Sa w ap fè anndan la? M p ap fè anyen non. Kòman w ye la? Kòman w kanpe ak ti figi w devan m nan la? Kòm se ti bò mache a wi, si lè m ap manje yon bagay ladan l se ti efò m fè pou m manje. Men plis si tankou se lè ou gon malad ou pran. Oh enben. E nan nivo sa e doktè a bay. Kiyès ki bat ou an menm? Pandan m kanpe deyò a, madanm doktè a. Ou wè vòlè a gen madanm li pa janm di m sa. Li pa janm di m sa. Èt on makak pou m ta gen pou li menm wi. Li pa, vòlè a pa janm di m si l gen madanm. Men sa m ap. Ok, ok. Èske se yon, kiyès fanm ki ba ou? Èske ou konn madanm li an? Ou konn abitye wè l? Non, m pa konn abitye wè l non papa. Pandan m kanpe m ap pale ak doktè a, m wè l annik vini l soti anwo. Epi l vini nan figi m, li bèl yon kalòt. E madanm doktè a ki ouvri yon bay kalòt ki fè m ap respire odè sa m ap jwenn la? Oh papa. Sa k genyen? Bon. Ou pran sant bouch mwen. Kèt. Men sa w ap fè mwen. Wè manchèt la, file l pou mwen. Mwen menm tou m ap koupe yon moso makak pou m toujou mache avè l. Paske pou si m jwenn vòlè sa pou m ka ouvè l anba baton, ou tande? Wi papa, fò w fè l. Paske doktè a vini la l pa t di si l te gen madanm. Ok. Epi tou, nenpòt ti gason k ap pale avè w, pa okipe yo. E mwen k pou ba w nèg, ou tande? Se mwen k pou chwazi moun pou ou, mwen k pou di w si sa bon ak si l pa bon, ou tande? Anben ok. E ou menm, gade pou wè, met pwa nan dife pou manman w, epi mwen menm m ap vini, m ap vire m pral anba. Se ou. Sèl pitan m nan wi. Pou la li m envesti. M gentan wè la, li gentan rive byen lwen, li gentan ap fè dezyèm ane. Lòt ane la, li pral fè twazyèm ane. Pou m gen pou m ap pran, m ap lage l bay jèn gason fè fanm bat. Hein? Antouka, m vire bon anba. Kèt. Woy. Manman, ou vin fè m vin la vin pran bwa la. Epi manje e pa nou k pral manje l ankò, e pa pou nou m ap fè l. Men gade yon bwa. Yon bwa long. E bwa sa yo m renmen, bwa di. Men ni, bwa long, bwa di. E bwa sa yo m twò chèche depi piti. Bwa k di, malgre l kwochi, m ap oblije pran l. M ap oblije pran. E, an palan de sa, pitit vwazin nan, pitit Lèlèt la, a m tande gon nèg ki ba l on kalòt. Wi, manman, e prezans mwen wi. Prezans ou, kòman ou fè ou pa t vin di m sa? Bon, e zanmi w li ye, m pa t vle w bat mwen. M pa t ap bat ou pitit mwen, ou konnen depi zen an la se mwen pou di l anvan. M pa t ap janm bat ou pitit mwen, e zen li ye wi. M pa t ap janm bat ou. E an palan de sa, vwazin anba a, ki manje w te wè l te fè? Vwazin, men m bliye non vwazin yo wi mwen menm. Anita. Anita, vwazin, men ni, m konn bagay la pase m. Ki manje w wè l te fè? Mayi a fèy, wi m te wè l t ap fè. Mayi a fèy? Wi. Jan madanm sa di e pwason l pral kwit, e kodenn, ou pa t wè kal pwason? Non, mayi a fèy. Ou pa t wè plim kodenn tou? Non. Mesye oo! Si w pousib madanm sa, w ap ba l chay pote wi. Mayi a fèy li te fè. Oh! Madanm nan di e pwason l pral kwit oubyen kodenn l ap kwit wi. Ou wè apre de jodi lè w gen zen yo, ou konnen se mwen pou vin di yo anvan. Ok manman. Oh oh. Kontinye chèche ti bwa tande. Zòrèy sa yo menm, yo pap dòmi? Bravo dat zòrèy sa yo la. Antre tèmen Ti bagay l ap bay. Antre tèmen dja abandone tout souke. Oh. Bonjou bèl demwazèl. Bonjou pastè. Kòman w ye bèl demwazèl? Mwen byen wi. Ou byen? Wi. Oh, sa w ap fè anba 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 raje a la? Ti pye zoranj sa m t ap gade wi. M wè li pa janm, li pa janm dòmi. Wi men li genlè pa jwenn dlo, li genlè poko jwenn dlo. Men l ap donnen wi. Pase l ap fleri menm jan avè w. Bon, gade, kòman w rele ankò? Mwen rele Maria. Maria. Maria, m te byen bezwen pou nou pale. Ou konn poukisa m pral pale w pitit gason m nan? De pitit gason m nan m pral pale w. Paske ou wè pitit gason m nan? Vini, vini. Ou wè pitit gason m nan? Misye se yon vagabon li ye. Ou pa wè yon wonte li fè m pran? Li fè m al lakay ou a lè m rive, m al fè demand pou ou, epi tou se wonte sa l fè m pran. Ou wè se sa avè m, se mwen menm. M te vin mande papa w pou ou, m p ap ba w manti m pa t ap pran wonte sa. Kòman w vin mande papa m pou mwen an? Pou m vin mande papa w pou ou, pou m gen ti kòmè a? Oh oh! Dekwa e pastè ou ye? Bon pitit ou a t ap pale ansanm avè m, li t ap mande m renmen kounya ou ta pral kot papa m pou mande m renmen tou? Kòmè, misye son vagabon li ye, si w renmen ansanm avè m, w ap gon frè, on homme de Dieu nan men w. Lè fini papa m pale m de ou. Sa papa w di w de mwen? Papa m pale m de ou, li di konsa on visye w ye. Oh. Ou manje anpil. Si w kwit 4 ti mamit diri, w ap bay pitit ou a yon ti mamit edmi, 2 edmi an pou ou manje pou kont ou. Pè Leyis p ap di sa. Pè Leyis avè m nan kanton an lontan. E ankò, matant Marilò di konsa, ou pa janm fè manje lajounen. Se lannwit ou toujou fè manje pou pa bay moun. Lè moun parèt lakay, si yon moun ta parèt lakay ou, ou pran manje a ou sere l anba kabann nan. Kòmè, gade bèl ti mwazèl, bèl ti pitit, m wè ou son moun eklere. Menm jan avè m, paske mwen menm m son pastè. Èske ou pa ka kwè nan tout sa moun yo ap di? Enben, e pa de moun non ki pa pale de ou sou katye a la. Yo di ou nan jwe bòlèt, ou nan jwe bòlèt, yo ba ou nan jwe bòlèt pi ba nan mache a. Yo ba ou k ap jwe bòlèt. Ou frè m ye, ou pastè m ye. Yo di ou bay manti anpil. Ou pa ka kwè nan sa. Ou pa ka kwè nan sa. Bon m di w, ou wè. Gade, m a yon bib nan men m. M ap preche tout kote m pase, m ap bay levanjil la. Èske w panse on moun tankou m ka nan jwe bòlèt? Ok, epi w ap mande m renmen, pandan pitit ou ap mande m renmen? M pa gen, tande, m pa gen, m pa gen madanm, madanm mwen mouri depi an 1. M bezwen yon jenn ti gengenn paske Bondye di w konsa, lè w se yon òm de Dye ou pa sipoze rete pou kont ou, fò w gen yon ti kòmè bò kote w pou soutni w. Se mwen w bezwen renmen ansanm avè? Si w renmen ansanm avè m, èske m ta pa pran wonte m te pran an? Nou pa ta janm pran wonte m te pran an avèk yon. Mph pas, papa m poko vle m nan renmen pas. Li di m a 35 an pou m renmen. Papa m poko vle m nan renmen. Bon, enben oke kòmè, m ale wi kòmè. Ok pas. N a pale ankò wi. Wi pas. Ti kòmè a anfòm. Sa rete. M ale wi kòmè. Talè pale sa. Ya men pastè kanpe vin mande m renmen. Ou wè sa? M pral di papa m sa pou. M pral di papa m konsa pastè a vini, li vin mande m renmen. Fè l kite. Ooh, ala kòmè Lèlèt poko vini mesye, dat li menm kanpe la. Ah tretè men ja bannann. Bout sa yo toujou pran ekip bann bwa ladan yo wap janbe. Bonswa kòmè. Oh pas, kòman ye la? Ava nou kòmè. Oh, ti rad ou bèl wi kòmè. Mèsi, yon moun ki sot Pòtoprens ki pote l fè m kado wi. Pòtoprens menm? Wi. Bon kòmè, yon bèl ti gengenn tankou w nan konton an m byen renmen. Wap pale, yo di m wap pale m mal kòmè. M ap pale w mal? Kòman m ap pale w mal la? Yo di m wap pale, yo di m pa janm fè manje lakay mwen lajounen kòmè. Mwen menm pas, ou konn panse m ap di yon bagay konsa? E sa m ap di. Sèlman yon jou, m sonje m te pase a minwi, m te tande w ap fè manje. Kòmè, ou nan lougawou kòmè? Kòman w fè pase a minwi? Non m pa nan lougawou non. Ah. Kòman w fè, enben kòman w fè pase a minwi kòmè? Ou pa nan lougawou. Non m te sòti epi reta pran m deyò. Minwi se lè pou kouche nan kabann lakay ou. Mwen menm depi w wè m fin met jenou maten m fin priye. Epi tou m kouche. Gade m fin chache dyab yo se lè sa ou wè tout dyab deyò. Gade w ap bay. Wi m wè sa vre wi pas, m wè sa wi. Anba nan se sa ti kòmè. Ou poko fin reflechi nou an ti kòmè. Poko non pas. Poko. Kite m ap dòmi pou kont mwen, dòmi pou kont mwen pa bon. Ah pas oblije pase m poko. Pase ou konnen m pèdi madanm mwen depi an 1. M ap fò m jwenn yon ti gengenn pou chofe m pase nan moman fredi sa la e nan moman kòmè. Men ou genlè ou pa janm janm e woule w ap woule m ou pa janm reflechi vrèman. Gade yon ti tan la, ti tan lapli sa farinen la, m byen frèt frèt. Nou ta anndan la ti kòmè nou la, nou koke koke nou la, nou chofe chofe nou. Ah pas, m ap reflechi, m ap reflechi. An palan de sa pas, yon ti monnen m bezwen m ka bouyi yon bagay pou timoun yo wi. Lakòlèt la poko fèt. M ap ba w kòb wi. Wi, poko gen kòb. Pase fidèl yo, m ap fè yon sèvis demen si Dye vle. Se pa yon ti bagay pas ban mwen, se pa bon M poko jwenn anyen, m poko jwenn anyen. Kòlèt la poko fèt, ofrann nan poko ranmase. Demen si Dye vle ap gen yon ti sèvis, apre sèvis la, pase kote m, e anba chè a. Pi pa banm manti non pas. Timoun yo grangou wi pas. Vye anmorèz, vye anmorèz mwen pou ye. Pase pa gen lòt flannè nan jènjan ke mwen menm ki pas. Pase kote m nan sèvis la, pi apre, apre midi. Ebyen ok pas. M konte sou ou wi, m ap tann ou pou banm kòb la wi. Ti kòmè, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. An palan de sa, ou wè, apre lè w fin sot kote m, lè sèvis la fin lage anba chè a, m gon, ou sonje Pè Djesko ki anlè a? Wi, Pè Djesko, m sonje. Li gon on pitit ki sot Pòtoprens. Se vre? Ah! Lè m di w sa. Ebyen l gen kòb la wi. Li gon ti kòb pou mwen. Depi l ban mwen, m ap jere w kòmè kè w kontan. Ah! M ap jere w, m ap jere w, m ap fè kè w kontan. Paske m bezwen fanm nan. Ebyen ok pas, paske timoun yo grangou pas. M ale wi kòmè. Ebyen ale non. M ap tann ou nan sèvis la wi. On moun kanmenm m ap tann la, m ap tann ou. Pa mete, pa pale afè nou non. Non pas, ou konnen m p ap fè sa mwen menm. Kilè m te pa lèlè, kilè m te tripotay, m te landjèz konsa pas. Ebyen ale non. Dakò. Ok. kòb la sou li, li tèlman di, epi l bezwen fanm. Kòm m ap tann li. Tann m tann sè Lèlèt la. Ouf. Kyèt mesye. Ay. Menm vye fèy sa la, m genyen l pou moun ap pase pran. Hein? M pèdi yon fèy, gade. Men, ou de pou parèt la, m gentan wè m pèdi yon fèy ladan. Hein? Kounye a la moun yo pran, pran, pran jaden an, yo pa plante, yo chita la. Sou kont gason, pa m, yo gon gason nan men yo pa itil yo anyen. Men, wè Lèlèt konn ki chwa l ap fè. Ou wè kiyès li pran? Li pran yon zennzan tankou m. Hein? Mesye o, kounye a la mwen m ta gen m ap redi plant.